bonjou, bonjou, fanatik Ganyan pasyone m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E mwen swete ke nou anfòm. Byen ke lemond vrèman boulvèse e kritik avèk epidemi sa a, men lesansyèl m swete ke nou pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ak zanmi w, tout antouraj ou, pou ke ou an sekirite. Jodi an nou pote yon sijè pou ou ki vrèman enpòtan, ekstrèmeman enpòtan. Kisa l ye? Se kèk pwen estratejik k ap montre w kòman ou kapab reyisi nan lavi an. Avan tou, nou swete w abòne avèk chanèl la, like paj la e pa janm sispann pataje videyo yo avèk fanmi, zanmi w pou yo kapab an konesans de gran e gran sijè sa a. Pwen estratejik ki ka montre w reyisi nan lavi an. Premyèman, yon moun ki reyisi, se yon moun ki bay tèt li yon misyon. Li gen yon misyon. Yon moun, moun sa a, se yon moun ki gen yon vizyon. Li bay tèt li yon vizyon. Yon moun ki bay tèt li yon objektif. Premyèman, se misyon, vizyon. Twazyèmman, se objektif. Lòt pwen esansyèl e estratejik se aksyon. M poze aksyon. Tout sa m gen kòm objektif, kòm vizyon, kòm misyon, m mete yo an aksyon. Lòt pwen estratejik se pasyon. Fòk ou se yon moun ki pasyone. E moun sa a ki vle reyisi, se yon moun ki genyen yon sans de responsabilite. E ankò, se moun sa a se yon moun ki gen, ki kwè nan pwòp tèt pa l, konfyans an swa, li kwè nan tèt li, e se yon moun ki optimis. Sa se yon lòt pwen estratejik. Yon moun ki optimis, sètadi ke li kwè pa gen echèk. Tout sa ke l fè, l ap reyisi. Li kwè l ap reyisi. Se pwen sa yo k ap ede w reyisi nan lavi a. Si n kòmanse ansanm avèk yon misyon, premyèman, misyon se la raison d'être, sètadi yon refleksyon an pwofondè pou m wè kiyès mwen ye. Paske misyon, reyisit lan dabò, li pa gen klas. Li pa gen klas. Sètadi ke mwen menm, m soti nan klas bas la, se yon malere, mwen menm se moun andeyò, mwen menm se moun lavil. Non, pa gen bagay sa a. Nenpòt moun ou ye a, ou kapab reyisi. Paske reyisit lan, li inivèsèl. Nenpòt moun. Kit ou te gen metye, kit ou pa t gen metye, nenpòt moun ou ye a, ou kapab reyisi. Premyèman, se bay tèt ou yon misyon. Aprè ou fin analize w dabò. M pa konnen kiyès ou ye. Men reflechi nan ou menm dabò. Aprè ou fin reflechi e analize tèt ou, bay tèt ou yon misyon, yon objektif. Eksize m, bay tèt ou yon vizyon. Aprè ou fin analize tèt ou, bay tèt ou yon vizyon. Vizyon an ki sa l ye? Vizyon an ap di w, bon mwen menm, piske m fin analize m dabò, m wè kiyès m ye, ok. An un mot, mwen menm m ta vle devni yon enjenyè. Mwen m ta vle yon avoka. Mwen m ta vle devni yon gran plantè nan zòn kote m ye a. Pi gran plantè. Si yon moun ap pale de gran plantè, se mwen y ap di. Si yon moun ap pale de yon moun ki konn fè pi bon chabon nan zòn nan, se mwen y ap di. Si y ap pale de yon moun ki bay pi bon lèt nan zòn nan, moun ki gade bèt, peyizan yo, se mwen y ap di. Mwen, si y ap pale de yon doktè nan zòn nan ki pi efikas, ki plizoumwen serye, se mwen y ap di. Si y ap pale de yon bon pastè, se mwen y ap di. E tan dòt pwofesyon, yon bon plonbye, yon bon chapant, yon bon bòs ebenis, e tan dòt metye ki genyen. Petèt nan moman w ap reflechi misyon an, ou pa anyen menm, ou anyen menm. Men, vizyon m se yon bon mekanisyen, yon bon... La a, ou bay tèt ou yon vizyon. Petèt sa ka dire nan 5 an, sa ka nan 10 an, sa kapab nan 15 an, sa kapab nan 2 mwa, li kapab nan 3 mwa. Sa depan de vizyon ou genyen an, sa depan de nonb dane l ap pran. Li kapab nan 3 jou, nan 4 jou, sa depan. Ou bay tèt ou yon vizyon. Twazyèm pwen estratejik, se objektif. M bay tèt mwen yon objektif dabò. Objektif lan, se angajman. M angaje m dabò pou m reyisi. Sa ke m gen kòm vizyon an, si m pa bay tèt mwen objektif, li p ap reyalize. M bay tèt mwen yon objektif dabò. Sètadi m angaje m pou m atenn objektif sa a. M vle devni yon gran plantè, ebyen, se bay tèt mwen objektif. Wi, fò m reyalize l. Malgre w bay objektif lan, sa pa sifi. I enpòtan pou mete l an aksyon. Mete l an aksyon, sètadi ke kòmanse yon pa yon pa. Pwovèb la di, piti piti zwazo fè nich. Ou kòmanse piti ke w kapab. Ou gen dezi pou fè yon magazen, yon sak diri ou ka kòmanse, kòmanse avèk sak diri an. M vle achte bisiklèt pa egzanp. M ap achte bisiklèt pou m vann. Paske gen anpil timoun nan zòn nan yo renmen bisiklèt. Ebyen, m achte, m gen vizyon m pral achte, m ap kòmanse avèk 20 ti bisiklèt pou timoun. M ap vann yo, m ap fè ti kòb pou m pwoteje tèt mwen, pou m reyalize, pou m gen yon revni. Ò, m pa genyen kòb ki sifi pou 20 bisiklèt. Se kòb yon sèl m genyen. M achte yon sèl la, m revann li. Ti sa m fè a, m achte yon lòt ankò, m revann li, m achte yon pi gwo, jiskaske m ka achte 2, m achte 3, afen ke m rive nan 20. Se sa ki enpòtan. Mwen menm, m ta renmen gen yon magazen diri. Men se yon sak diri m ka kòmanse avè l. M kòmanse avèk yon sak diri, m vann li o detay. M vann li pa gode, pa ti mamit, m vann. Se sa k esansyèl la. Sètadi m poze aksyon an. Vizyon m genyen an, m pa tann se lè m gen 1 milyon, 2 milyon pou m fè l. M kòmanse anba. Paske poul la li menm, li pa janm kanpe dwat pou l vòltije. Poul la toujou bese. Lè l bese, se yon pwen estratejik li ye pou poul la. Li bese, ki siyifi l ap chache fòs. Ou menm, si w kòmanse avèk le mieux, le minimum posib ke w kapab, ke w posede an, la a, se fòs w ap chache, w ap reyisi avè l. Paske fòk ou gen yon bagay nan men w, si w pa gen anyen nan men w, ou p ap ka reyisi konsa. Si n pran yon egzanp biblik, se Moyiz Bondye te konfye a pèp lan pou l mennen l Kanaran. Ò, pou l pase, pou l rive Kanaran, fòk li pase nan dezè a. Ebyen, yon mas pèp nan men Moyiz nan dezè a, yo swaf. Y ap kriye, Moyiz, ou mennen m mouri la. Moyiz, Moyiz, anba, anlè, y ap rele Moyiz, m grangou, m swaf, m swaf. Moyiz santi l about, li bouke, li priye Bondye, li di, Bondye, m pa konprann non, w ap kite pèp la mouri nan men m? Bondye reponn priyè Moyiz lan, li di, Men Moyiz, kisa w gen nan men w? Moyiz di, Ebyen, se yon ti baton sèlman m gen nan men m, m pa gen anyen ankò non. Ou konnen Moyiz te toujou gen yon baton. Ebyen, Jezi di, Ebyen, wè baton sa a, frape gwo wòch ki devan w lan, w ap jwenn sa w ap chèche a. Moyiz frape wòch la, bow! Dlo anvayi, tout moun bwè dlo, swaf yo pase. Moyiz te gen yon ti baton, e ou menm ki sa k nan men w? Ki sa k nan men w? Ebyen, se avèk sa k nan men w lan, pwovèb la di ankò, baton k nan men w lan, avè l ou pare kou. Ki sa k nan men w? Si w gen yon metye nan men w, ou menm se yon ebenis, ou gen dwa pa gen travay ou konsa, epi konsa bow yon moun mouri nan zòn nan, oudimwens, yon moun bezwen pou al marye nan zòn nan. Ou jwenn yon djòb. Ou konprann, ou jwenn yon djòb, ou jwenn kòb. Ou se yon mekanisyen, yon machin an pàn la bow, konsa ou te chita tou de men vid, pa gen anyen. Konsa yo rele w, monchè m gen machin mwen an ki an pàn wi, monchè m vle chanje yon kawotchou wi, monchè m gen pàn lwil, m gen pàn fren, m pa gen fren. Ou fè kòb la, baton k nan men w la avè l ou pare kou. Sètadi ke degaje w pou kòmanse avèk pi piti ou posede a pou ke ou avanse. Se yon pwen estratejik, se aksyon. Avèk aksyon an, w ap gen yon bagay nan men w, ebyen w ap pare kou avèk sa ki nan men w la. Se yon gran pwen estratejik. Lòt pwen estratejik nou pale de li la a, se pasyon. Fòk ou pasyone. Pasyone a sinifi sa ke m ap fè a, sa ke m gen nan men m lan, m fè l avèk pasyon, m fè l avèk amou. Si se mekanisyen m ye, sa m ap fè a m fè l byen, m fè l pwòp. Mwen se bòs ebenis m ye, mèb la m ap fè a m fè l pwòp, m fè l byen, m bèl, m ba li bon vèni. M fè l pwòp, m sable mèb la byen. Konsa m ap gen plis kliyan. M pa bay mèb avèk fo, avèk yon bwa m konnen 2 jou l ap pike, bèt ap pike l, li p ap bon. M bay bon, bon mèb avèk kajou, avèk bwachèn, avèk lòt pi bon bwa ankò. Mwen m se bòs tayè a. Ou konprann? Oubyen mwen se koutirye a. M fè travay mwen pwòp. M fè y byen, konsa m ap gen plis kliyan. Fè l avèk amou, gen amou pou sa w ap fè a. Mwen m se mason m ye, m fè sa m ap fè a byen, m pa poze blòk tèt anba, devan, dèyè, tou kwochi. Non, sa ke w ap fè a, ou fè l avèk amou, paske avè l w ap reyisi. Si m konnen ou ap poze blòk devan dèyè, lè m ba ou yon rad, ou koud li, yon rad nwa, ou koud li ak fil ble, ou koud li ak fil wouj. Kòm koutirye, èske m ap ba ou l? Non! Èske si yon faktori ta ouvè, kounye a yo pral met, yo bezwen yon moun pou mete l chèf anndan, pou mete l kòm moun k ap kòmande anndan, kòm koutirye oubyen tayè, èske m ap mennen w nan faktori sa a? Non! Bon, w ap koud de grenn goch. Faktori a ap ouvè vre, yo bezwen moun pou poze blòk. Èske m ka pran w? Non. Èske m ka pran w pou enjenyè m konnen ki pa fè travay li byen? Non. Sa w ap fè a, fè l avèk amou, menm kan ou konnen kòb la p ap vini a la segond, men fè l pwòp. Sa ap ede w reyisi, sa ap ede w reyalize avni w, reyalize vi w. Fè tout sa w ap fè avèk amou. Yon moun k ap fè taksi, yon taksimenn. Fè sa w ap fè avèk amou. Pa lage kliyan nan tou, djop, djop avèk moto a. Resò moto a gen dwa pa menm bon. W ap lage l nan twou. Lè l ap sòti ankò, li p ap rele w. Tandike nan moman sa a, ou t ap byen bezwen 50 goud, yon 100 goud. Men li p ap rele w paske ou pa kondwi byen avè l, se kòb la w ap fè, men se pa amou ou genyen pou sa w ap fè a. Tout sa w ap fè, fè l avèk pasyon, fè l avèk amou. Ou menm petèt ou ka yon bon foutbolè. Jwe boul la byen, jwe l pwòp, pa jwe l avèk kou. Petèt foutbòl la gen kou ladan, sèt m ka konprann sa. Men fè l avèk amou, fè l byen. Paske w pa konnen kote l ap mennen w. Konsa yon moun k ap asiste match lan, i bezwen yon moun pou mennen l, pou i mennen l nan yon klèb. I ka, moun sa a kapab yon antrenè. I nan klèb li an, li bezwen yon jwè. I te ka pran w, fè l avèk amou, fè l pwòp. Lòt pwen esansyèl, gen sans de responsabilite. E sa w ap fè a, angaje w pou fè l. Fò ou se yon moun ki responsab. Sa rantre, lekòl la rantre a 8 è. Pa vini a 10, 11 è. Travay ou rantre a 8 è. Pa vini a 9 è, 9 è edmi. Ou konprann? Chèche responsabilite. Mete granmoun nan janm ou. Mete granmoun sou ou. Sa ap ede w reyalize vi w. Sa ap ede w reyisi. Lòt bagay ou bezwen, ou bezwen konfyans nan pwòp tèt pa w. Ou bezwen kwè nan ou menm. Menm si moun ap denigre w. A, kote ou ka reyisi? E pa Jezi, e pitit Jozèf bòs chapantye a? A, ki mirak sa ka fè? Ki sa l ka pote de bon? Ou konprann? Pa kite moun denigre w. Ni ou menm, pa fè yon sòt de otodenigreman pou ap denigre tèt ou. A, m p ap reyisi. A, m p ap reyalize anyen. Non. Kwè nan pwòp tèt pa w, w ap reyisi. E sè si ke ou, depi w kwè w ap reyisi, w ap reyisi. Lè sa se yon moun, ou menm se yon moun ki optimis. Sètadi ke ou pa kwè nan echèk, ou kwè w ap avanse vè lavan, w ap rive, nenpòt jan sa ka ye, w ap rive. Se sa ki enpòtan. Si w kwè nan tout pwen sa yo e ou mete yo an pratik, n ap di w ou menm se yon ganyan. Ou konprann? Ou se yon ganyan. Sètadi, ou se yon moun ki reyisi deja. Depi pwen sa yo nou site la a, ou genyen yo deja, ou dimwens ou pral aplike yo, nou di ou se yon ganyan. Yon ganyan, ki sa l ye? Yon ganyan se yon moun k ap travay chak jou pou y atenn objektif li, sa ke l gen kòm vizyon an pou l atenn li. L ap travay chak jou. Dezyèmman, se yon moun ki pran tout sa ki vini kòm echèk, i konvèti yo an leson pou avni l, kòm yon leson. Sètadi echèk lan, li pa yon mi ki di w estope, ou p ap avanse non, men pito se yon flèch ki di w chanje direksyon. Ou t ap fè sa la, ou bloke, ebyen i di w fè sa. Se sa k echèk la. Men echèk la, e pa yon mi ki bloke w, nan. Yon ganyan, se yon moun k ap chache ekselans, i vle pi fò de jou an jou. Yon ganyan, se yon moun ki konnen li menm se yon èt enpafè li ye, sètadi i pa pafè, i ka fè erè li menm, i kwè nan sa. Se sa ki yon ganyan. Yon ganyan se yon moun, se pa yon moun k ap chache korèk, k ap chache ekskiz lè l fè yon erè, men l ap chache korektif. Olye de ekskiz, l ap chache korektif. Sètadi lè l fè yon erè, i di wi m fè l, ekskize m, m p ap fè l ankò. M pwomèt ou mon frè, m pwomèt ou ma sè, m p ap fè l ankò paske m fè yon erè. Sa se yon ganyan. Yon ganyan, i kwè ke se pa aza k ap mennen mond lan, se pa aza k ap mennen nati an, nati la, men se yon tout bagay dwe planifye, ou dwe planifye tout sa w ap fè. Pa aji pa emosyon. Ah, ban m fè sa, hein? Non, non. Yon ganyan toujou gen tèt li frèt pou l aji, pou l reflechi. Pa janm bliye sa nan vi w. Yon moun ki genyen yon pasyon lakay li, ki renmen fè yon bagay, i pa bezwen moun motive l pou l fè l. Depi moman an rive pou l fè l, l ap fè l paske se pasyon l, se deviz li, se anvi ke l genyen. Yon moun ki viv avèk yon pasyon pa bezwen motivasyon pou l fè l. M swete ke ou abòne avèk chanèl la, ou like paj la tankou nou di w deja. Sa ke nou di la yo, n ap kontan si ke ou like paj lan, se sa k ap montre ke ou ankouraje nou e sa te enterese w. E mèsi paske ou t ap tande nou, mèsi paske ou akonpanye nou. Nou swete w deja e bòn joune e bòn fen de joune, sa depan de lè ou tande mesaj sa. Nou remèsye w paske w deja yon ganyan, ou se yon moun ki reyisi nan vi.